Yon gwo bonjou ou yon gwo bonswa, sa depan de kilè ou pral gen chans pou gade videyo sa. Jodi ankò nou kontan, nou pote yon lòt videyo pou ou. E mwen kontan ke ou pral gade videyo avèk swen, avèk atansyon. E se yon bèl videyo, mwen espere ou pap regrèt. Non pa m se Maestro Leroy e sou chanèl sa w ye la, oubyen paj sa w ye la, li rele Enfòme pou Fòme. Misyon nou se chache epi pataje sa nou jwenn ansanm avè w. Nou pral pale sou yon bèl sijè jodi a, se yon sijè de laktyalite. Mwen espere ke w ap jwenn anpil bon bèt nan videyo sa. Ann pran yon ti poz, n ap tounen tousuit. Di w mèsi pou fidelite w dèske w rete jiskaprezan ap gade videyo a. Mwen garanti w ou p ap regrèt dèske w ap gade videyo sa. Rete jiska lafen. Jodi a nou pral pale de sa k rele enpwisans maskilin oubyen sa k rele twoub dereksyon oudimwens twoub erektil. Se sa ke nou pral pale jounen jodi a. Nan zòn nou, yo bay pote tout non. Pa lèzòm, pa gen bann, pa gen andirans. Oke, yo bay pote tout non. Kòm se yon sijè tabou pou anpil nan nou, mwen panse ke nou gen anpil konesans sou sa. Men sa pa enpeche nou pote sa nou konnen pou amelyore pwoblèm sa a ki ap fè raj lakay nou ou dan lemond, nan tout peyi. Nou gen kèk ane anvan, te gen sèlman 44 pousan moun ki te gen pwoblèm sa a, pwoblèm ereksyon, pwoblèm di. Oudimwens yo fon ti leve, apre yon vye ti tan y ap frape, yo gentan tonbe. Donk se yon gwo pwoblèm. Jounen jodi n ap pale a la, li jiska 61 pousan moun, gason, ki ap soufri de pwoblèm sa a. Pwoblèm twoub dereksyon, kote ke yo pa gen andirans. On machin ki an pàn, kèlkeswa pwoblèm li genyen an, ou sipoze wè yon mekanisyen, yon espesyalis ki konn ranje machin, pou pote machin nan ba li, donk pou yo ranje machin nan. Pou yo gade pwoblèm li, analize pwoblèm li, epi ranje l. Fi, kèlkeswa tip de fi a, li te mèt te plen lajan, te plen pouvwa, fi renmen lè li akonpanye de gason djanm. Gason ki gen gason nan gason l, gason ki ka konbat lè l an difikilte. Pa egzanp, pou fi pase yon bòn sware nan yon kay, fòk li gon mari k kouche bò kote l, la a, li dòmi an pè, li dòmi trankil, paske kèlkeswa sa k pral rive a, li toujou gen nan tèt li ke gason an kapab defann li. Nan yon pakou difisil, yon fi toujou bezwen yon gason bò kote l. Nan tout sa m vle di la, fi renmen gason ki gen gason nan gason yo. Se nan objektif sa mwen fè videyo sa. Lè yon fi kwaze yon gason ki gen pwoblèm ereksyon, pwoblèm dandirans, donk ki pa ka bay bon sèvis, li riske pèdi fanm sa. Fwaye sa petèt yo gen dwa gentan fòme la, pa rapò ke sitwayen sa gen pwoblèm dereksyon, lè li fin leve li pa ka fè tan, li pa ka bay sèvis, li ka pèdi fwaye a, fwaye a ka brize, ka kraze. Se poutèt sa, jodi a nou pral prezante ansanm petèt anviwon 5 koz ki ka rann yon gason pa ka bay bon sèvis lè li nan lak seksyèl, lè l nan rapò seksyèl, sa k fè l pa ka bay bon sèvis. Premye koz la, se yon koz fizik. Oke, premye koz la, se yon koz fizik. N ap imajine yon moun ki malad, ki gen pwoblèm sante, swa l fè dyabèt, kolestewòl, avèk yon pakèt lòt maladi, fizik li pa trankil, pa an sante, yo, li pral reyaji rapid vit sou fli yo. Li pral pèmèt ke san yo pa sikile byen pou rive nan peni an e pou ta bay bon sèvis. E nan menm pati fizik la, yon moun ki pa pratike spò oubyen egzèsis fizik. Dezyèm pwoblèm nan se, oubyen dezyèm koz la, se yon koz psikolojik. W ap imajine ke yon moun ki vrèman strese, ki gen yon pwoblèm psichik k ap nwi l, k ap ba l pwoblèm, li vin strese. Pa egzanp, le ka yon peyi ki boulvèse, pou gon moun ki vrèman boulvèse de sa k ap pase nan peyi a, sa ka koz moun nan vin strese, epi koz de strès sa a vin koze ke moun sa a vin pèdi andirans lè li nan ak seksyèl, lè pou l antre nan rapò seksyèl, donk li vin pa ka bay sèvis. Strès se yon koz psikolojik. Ok? Se yon koz psikolojik. Nou gen twazyèm koz la ki se koz de sibtans. Koz de sibtans lan, se ansanm de sa ou konsome. Ann imajine ke yon moun ki konsome alkòl anpil, bokou dalkòl, ki pran bokou tabak, yo, sa ka koz ou vin gen sa k rele disfonksyònman dereksyon, ou vin pa ka bande, oubyen si w ta resi bande, ou pa gen andirans, yo, se, ou pa ka mentni yon bon rapò seksyèl. Se jis teke epi yon ti moman ou tonbe. Mwen di w sa deja, fanm pa renmen gason mòlòlò. Gen kèk fanm ki gen dwa rete avèk gason ki gen pwoblèm sa a, ki pa gason, ki pa lèzòm, oubyen ki kale vre, ki pa gen andirans, se petèt pou kontrent lasosyete a, ah, moun yo marye, bagay, bon, yo pral wè pou al separe, bon, li rete. E sa ka koz de ka denfidelite. Lè moun nan pral gade ke li gen anvi seksyèl, li gen yon gran dezi seksyèl, epi l gade ou menm ki la pou fè travay la ke w pa ka fè l, sa ka pouse li al chache sa deyò. Ok? Katriyèm koz la se yon koz de medikaman. Gen de maladi ou fè preskri w yon ansanm de medikaman. E medikaman sa yo pral gen yon ansanm de nefè, e kòmsi yo pral gen yon ansanm de efè sou ou. E efè sa yo, se yo menm ki prale kont fonksyònman dereksyon. Ok? Imedyatman ke ou kòmanse ap bwè yo, yo, li pral bay pwoblèm. Pa egzanp, si w ta genyen yon twoub psichik, yo, l ap bay pwoblèm. Si w ta genyen yon twoub psikotik, l ap bay pwoblèm. Si w gen yon twoub psikotik, donk li pral aji rapid vit. Si w genyen yon ipètansyon ateryèl, l ap reyaji, l ap bay pwoblèm. Si pa egzanp ou genyen twoub òmono, l ap bay pwoblèm. Se tout sa, si w gen yon twoub òmono ke l ap bay pwoblèm. Sa se pou le ka de medikaman. Lè ou pran tretman kont maladi sa yo, m sot site la a, lè w pran medikaman kont maladi sa yo, donk yo ap fè efè pozitif pou maladi sa yo, e egzakteman gen posibilite donk pou y al jwe kont pou genyen yon bòn ereksyon. M swete w konprann. Yon koz ki lye avèk laj. Gen yon laj ou rive, pa egzanp si w atake 40 an, 45 an, 50 an e moute plis. Apati de laj sa a, ou pral kòmanse genyen disfonksyònman dereksyon. Ou pral kòmanse pa gen andirans ankò. Ou pral kòmanse pa ka bay sèvis ankò. Ok? Paske nan laj sa yo, gen posibilite pou fè dyabèt, ou gen posibilite pou gen sa k rele eksè de kolestewòl. Yo, imedyatman ke ou rive nan faz sa yo, yo ou kòmanse, ou pral gen yon bon bès sou ou, ou pral kòmanse pa ka bay sèvis. Ou pral kòmanse pa ka bay yon bon rapò seksyèl. E se youn nan bagay ki bay anpil jèn oubyen gason jounen jodi a pwoblèm paske mwen di w pousantaj moun ki gen disfonksyònman dereksyon an, li elve jiska 61 pousan gason k ap soufri de andirans, de bon bann, anpil, li trè wo. Mentnan, li enpòtan pou n ta konnen kòman nou ka geri sa. Kòman nou ka jwenn yon solisyon avèk pwoblèm dandirans sa. Pwoblèm pa gen bann sa, kòman nou ka jwenn yon solisyon avèk sa. Premye sa mwen menm mwen sijere, oubyen kèk etid yo fè sijere, se pratik de legzèsis fizik, le sport. Sa a, pa gen manti nan sa. Yon moun ki pratike spò, aktivite fizik, mwen garanti w ke l ap kapab rejwenn andirans li, l ap kapab bay bon sèvis. Paske kisa? Pou genyen on, pou ka dur, pou ka kanpe, pou ka jwe yon bon match, pou ka rete djanm, pou ka bay yon bon rapò seksyèl, fòk san yo sikile byen jiska peni an. Imedyatman ke san yo sikile, ou jwenn peni an jwenn kantite san ke l ap bezwen, donk pou li ka kanpe dur la, donk mwen garanti w, w ap jwenn sa se nan aktivite fizik. Kè yo, kadyovaskilè, venn yo, atè yo, tout bagay yo pral byen fonksyone, san yo ap sikile pi byen e w ap bay yon pi bon sèvis. Arete alkòl, tabak, sispann ak bagay sa yo. Dwòg, sispann ak bagay sa yo. Arete. Imedyatman ke w rete, ou pa bwè alkòl, ou ka goute, men pa bwè alkòl, pa pran tabak, pa pran dwòg. E gen yon ansanm de pratik jèn ti mesye yo, sitou lè nou wè nou gen pwoblèm andirans lan, anpil nan nou gen tandans pase sòs pwa, pran Viagra, yon pakèt lòt non, stoud, yon pakèt lòt bagay. Sa yo pral genyen pi gwo grav pwoblèm, non sèlman pou n pa gen andirans pi devan, e sou sante nou. Nou ka pran enfeksyon, yon pakèt lòt bagay toujou. Arete! Pa pran bagay sa yo ankò. Sa pral enpòtan, men li pa asosye avèk pratik de spò a. Si pa egzanp, ou ta twò gwo, ou gen twòp grès, li ta enpòtan pou fè egzèsis pou pèdi pwa. Pèdi pwa. Trètman lè maladi. Pa egzanp, si w estime ke ou malad, li enpòtan pou fè tretman pou maladi sa yo. Paske si w malad, li pral jwe sou kò fizik ou, li pral jwe nan mantal ou, e ou p ap jwenn yon bon rezilta w ap chache a. Se poutèt sa li enpòtan pou chache tretman pou maladi yo. Mentnan, mwen pral ofri nou, oubyen m pral ban nou kèk aliman ki ekstrèmeman bon pou genyen yon bòn ereksyon, pou ka gen yon bòn andirans dans un rapport sexuel, li enpòtan pou konsome aliman sa yo mwen pral di nou la. Nou gen jenjanm. Sa, mwen menm te ka rele l stimulan seksyèl. Lè w pran jenjanm, li mete w sou sa. Ok? Bètrav. Bètrav la bon anpil. Li ouvè veso sangen yo, flux sanguin, vers le pénis. Li enpòtan pou manje bètrav. Melon, lay, chokola nwa, li enpòtan pou manje sa yo. Legim, bannann, seriz, tomat, seleri, zaboka, myèl, jiwòf. Chak sa yo, yo rich nan yon bagay diferan. Ok, yo rich nan yon bagay diferan. Men malerezman m pa ka fè videyo a twò long. Se sa k fè m jis site non yo. Ok? Paske genyen ki rich an folik, genyen ki rich an potasyòm. Donk, chak genyen enpòtans yo. Jenjanm, bètrav, melon, seriz, seleri, zaboka, myèl, legim, jenjanm, tout sa yo bon pou genyen yon bòn andirans seksyèl. Nou menm gason k ap soufri bagay sa yo, si nou gade videyo sa, nou aplike tout sa mwen di la yo, li enpòtan, li fasil pou n ta jwenn yon solisyon. E si toutfwa n ta fin gade videyo sa, nou ta fè tout sa m di nou manje tout sa m di nou manje la, nou pa jwenn yon solisyon, li enpòtan pou nou ta wè yon espesyalis. Li kapab yon seksològ oubyen yon terapet. Fè fason pou nou geri sa paske medam yo bezwen bon jan sèvis nan men nou antanke gason. Ou bèl gason, gen bèl vizaj, bèl ti cheve, bèl bab, bèl pekto, epi w pa ka bay bon sèvis, yo ou pa vo anyen. Mwen espere videyo sa te fè w plezi. Ou sou Enfòme pou Fòme, non pa m se Maestro Leroy, n ap rewè yon lòt fwa. Mèsi, a la pwochèn.